Nou pati, nou prese, bourik chaje pa kanpe. Jodi a, nou konnen se 25 oktòb 2021 an, kote nou konnen gen gwo nouvèl k ap fè laktyalite nan peyi Dayiti. Nou konnen peyi Dayiti li menm li pa janm pa gen yon gwo nouvèl k ap fè laktyalite ladan li mezanmi. Se konsa bagay yo ye, kote enfòmasyon an ye fòk nou al chache l pou nou pote l ba ou nan bon jan ti mamit, gwo nouvèl k ap fè laktyalite anndan peyi nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki te kite yon like, m ap di nou mèsi avèk ou menm ki te kite yon kòmantè, paske mwen wè n ap ede m fè travay sa a, mwen wè n ap ede m sipòte travay sa a. M ap di nou mèsi davans paske mwen menm on sèl mwen m pa ta ka la jounen jodi a. Nou aprann konnen ti mesye 400 mawozo yo ki te kidnape 17 misyonè ameriken kote ki gen yon kanadyen ladan ni. Mezanmi pou jiska mentnan moun sa yo poko janm jwenn deliberasyon yo. Nou poko konnen kòman sa ap ye, nou poko konnen kòman sa ap fè pase paske 17 misyonè ameriken sa yo toujou nan men ti mesye 400 mawozo yo kote nou konnen ki gen nan tèt li se Lanmò 100 jou ki se chèf plenn nan, li di w li menm li pa pè anyen, li pa pè dominiken, li pa pè ayisyen, li pa pè ameriken, li pa pè fransè, paske tout sa l jwenn li kidnape yo, tout sa l jwenn li di se pou li paske li se bawon plenn nan, li se towo plenn nan. Men mezanmi, paske tout bagay k ap fèt se pou yon jou lanmò 100 jou, paske gade jan w bay tèt ou rele se lanmò 100 jou w ye, paske w gentan konnen w ap mouri kanmenm, menm ke ou pa pè presyon, ou pa pè bal, ou pa pè se, men pa bliye, fòk ou sonje anpil bandi mouri prezans ou, anpil bandi pèdi lavi yo prezans ou, nou gen egzanp a Anèl ki t ap gouvènè Vilaj de Dye, kote li? Grenn sonnen, mezanmi kote ti mesye sa yo, Djedwilme, nou te gen to Onal Kadav ki t ap fè laktyalite, kote yo? Tout ale. Daprè enfòmasyon nou konnen, nou jwenn yon gwo nouvèl, nou resevwa yon gwo mesaj la, genyen nan ameriken sa yo ki kòmanse malad paske dlo y ap bwè a, dlo a pa rete yo byen ditou ditou, se yon pakèt dlo ki pa trete, se yon pakèt dlo ki plen mikwòb ladan yo, daprè enfòmasyon n ap konnen gen nan ameriken sa yo ki kòmanse menm pran dyare, gen nan ameriken sa yo kò yo kòmanse ap leve louk louk paske nou konnen kote nèg sa yo rete a yo menm. Se anndan yon raje, kote gen yon pakèt gwo bèt, gen yon pakèt vye moustik, gen yon pakèt gwo vye manyigwen sou zòn laplenn sa a, li kòmanse ap pike moun sa yo. Ou konnen jan de moun sa yo, po yo se po liks, yo pa demere nan mikwòb. Se konsa nou aprann konnen Ameriken yo la kòmanse ap travèse yon move lavi nan men Lanmò 100 jou. Daprè Lanmò 100 jou li menm li kòmanse ap plenyen, li di w lakay li pa gen kote pou l resevwa moun pou tout jou sa yo, pa gen lopital lakay li, si yo pa demele gèt yo, kote l ap Lanmò 100 jou li menm li deklare nou konnen konbyen lajan Lanmò 100 jou mande mezanmi se 17 milyon de dola ameriken, n ap aprann konnen chak tèt moun sa yo soti avèk yon milyon de dola. Lanmò 100 jou li menm deklare li di li menm kòb pa l la p ap manke yon yota sou kòb pa l la. Daprè Etazini li menm li di w li pa konn negosye a bandi, se pou leta nan peyi Dayiti demele gèt yo kou mèt Janjak pou y al chache moun yo mennen vini paske yo menm yo pa gen yon goud y ap bay, yo pa gen anyen y ap fè nan sou dosye sa paske yo menm yo pa konn negosye avèk bandi. Nou pral fè yon kout pye toujou nan Ozetazini, daprè enfòmasyon nou konnen, yo fè nou ap nou konnen la, yo fè nou konnen e chèf leta ameriken yo, gwo nèg yo ta yo fache sou kont depòtasyon yo y ap fè nan Ozetazini an, yo fè nou konnen fò Joe Biden li menm li ta fon mete dlo nan diven pou l manyen kanpe depòtasyon an paske Joe Biden li menm li depòte twòp moun nan peyi sa, Joe Biden li menm li pa reflechi paske nan nivo peyi Dayiti rive la, a nivo peyi Dayiti rive la, pa gen sitiyasyon. gen yon, kèlkeswa pwoblèm nan, kèlkeswa nasyon ki ta rive lakay ou la, paske sitou Ayisyen k ap travèse yon move lavi nan peyi Dayiti la, pou ap depòte yo konsa, ebyen chèf leta ameriken yo, lòt gwo palto yo, ta foure bouch nan koze a, pou Joe Biden li menm, li ta sispann depòte Ayisyen. Se konsa bagay yo ye mezanmi, nou poko konn kot sa prale, n ap genyen le premye minis la ki se Ariel Henry li menm ki nan tèt peyi Dayiti la, ki poko ka di yon mo, leta peyi Dayiti poko ka di yon mo, akòz poukisa yo konnen tout dezòd y ap fè, se yo menm ki gen ti mesye yo konsa, tout pwoblèm, tout gwo zam lou k ap antre, se yo menm ki gen ti mesye yo konsa nan peyi Dayiti, yo poko ka di anyen sou kesyon dosye 17 ameriken sa yo ki nan men malfwa sa yo, 17 ameriken sa yo, Lanmò 100 jou, gwoup 400 mawozo arive kidnape, yo poko janm ka di anyen. E leta ameriken fò w konprann, li pa gen yon goud l ap bay, li pa gen yon penich l ap bay, paske se leta ameriken ki koz peyi Dayiti konsa, se leta ameriken ki met, se leta nan peyi Dayiti ki met peyi a konsa dozato. Men pa bliye ameriken sanble ou bliye tout gwo zam mal, tout gwo zam fannfwa sa yo, se lakay ou yo soti. Paske si ou te di, ou te pase lòd ou, paske se yon peyi grand pisans ou ye, pou sa k ap fèt jounen jodi a, yo pa t ap fèt konsa. Paske ou nan sitirans la, se ou menm ki genyen Ayiti konsa a, Ayiti pa t ap rive nan nivo ke l ye jounen jodi a. Ou ladann tou. Pwoblèm peyi Dayiti a, ou ladann. Ou sitirè. Se yon peyi ki sitirè. Paske tout gwo zam sa yo, kote yo soti? Tout gwo mitrayèt sa yo, tout gwo M16, M4, tout gwo zam sa yo, tout gwo pwa lou sa yo, kote yo soti? Se lakay ou yo soti. Ebyen, jounen jodi a, a pa kou yo kidnape 17 ameriken pou ou, ou di ke fòk se leta peyi Dayiti ki pou peye lajan sa a, 17 milyon an, fòk se leta nan peyi Dayiti ki pou bay lajan sa a, ann sigi. Men tout pwoblèm sa yo ki t ap pase ya nan peyi Dayiti a, ou te la, je w te kale, ou t ap gade, men ou pa janm di ase, ou pa janm di anyen. Paske tout dezòd sa yo, nou konnen yo. Tout pwoblèm sa yo, nou konnen yo. Se konsa tou semèn pase a, nou t ap swiv yon videyo ki t ap fè laktyalite nan peyi Dayiti, kote gen yon pastè li menm, nou poko konnen kote nan ki zòn legliz sa a ye li menm, paske nou konnen nan moman sa a la pou ane a la, nèg yo antre, yo kidnape anpil pastè, nèg yo kidnape yon pastè la, pou jiska mentnan fanmi pastè a di l li bay tout ti sa l te genyen, men nèg yo poko janm vle delibere pastè sa a. Nou aprann konnen te gen yon pastè nèg yo te kidnape, nèg yo te arive tiye pastè sa a, yo te arive kidnape madan pastè sa a, pa gen yon moun ki konnen, ebyen gen yon pastè nou t ap swiv ki gen yon legliz, tout fidèl li ame avèk yon manchèt, nou pral swiv enfòmasyon epi m ale. Okontrè, paske lè malafra a rantre nan yon legliz, li sot depi anba, l mache rantre. Hein? Epi pou l pran yon pastè k ap pale, epi pou l vire tounen avè l, epi l pran machin, li vire l ale avè l. Non, sa pa posib. Okontrè! Okontrè! Èske se sa, frè yo? Okontrè! Okontrè! Depi jodi a, okontrè! O, o, mezanmi! O, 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 o! En, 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 sa p ap pase konsa. Si Bondye vle, youn nan nou ka tonbe. Nou pa gen lavi etènèl deja? Enben, se yon erè ènmi ap fè. Si se yon bal li ba nou, se yon bal li gaspiye. Paske nou deja gen lavi etènèl. Pa vre? Enben, okontrè, fòk nou rezoud pwoblèm sa a. Èske n dakò? N ap rezoud pwoblèm sa a yon fwa pou tout. Wi, se konsa. Se nan Labib nou ye la, Lik chapit 22, vèsè 36. Fòk nou rezoud pwoblèm sa a. Fò malafra a konnen legliz se yon lye sakre ke l ye. Moun k ap sèvi Bondye se moun beni, se moun sakre, se moun pou yo respekte. Alelouya.